Fòs revolisyonè G9 an fanmi alye manyen youn manyen tout poko janm di yon bagay ke nou pa ka fè. Jodi a nou di ke nou pap antre toutotan Premye Minis Ariel Henry pa kite pouvwa. Jodi a nou di pap gen okenn akò politik kap fèt toutotan nou pa jwenn rezilta ankèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse la. Pèsonn moun pa ka kache laverite. La vérité est comme la lumière. Tout comme on ne peut pas cacher la lumière, on ne peut pas cacher la vérité. Jodi a, fòk sa yo te rive pou lemond antye te wè verite a. E premye minis defakto, premye minis bandi, gang Ariel Henry, opozisyon santi, opozisyon kowonpi an, se yo ki te nonmen Ariel Henry, dayè li te di la bouch li sou Scoop FM, se te palmantè ki nan opozisyon e ke ki te pwopoze l bay prezidan Jovenel Moïse. Nou menm nan fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, nou pa t gen okenn pawòl avèk Ariel Henry. Nou pa konn Ariel Henry. Yo t ap chache detwi nou. Yo di Ariel Henry se fanmi m, e fanmi Barbecue. Jodi a nou wè l. Ariel Henry foure men l nan kès leta. Pandan moun nan Sid, pandan moun nan Nip, pandan moun nan Grandans ap soufri apre yon tranbleman de tè ki vin pase, premye minis defakto Ariel Henry foure men l nan kès leta, li pran plis pase 50 milyon de goud, li bay sektè demagojik. Sektè gang ke ki rele tèt yo opozisyon an, li ba yo plis pase 50 mil goud. Jodi a se sèl an Ayiti, on nèg fè 0 pousan nan eleksyon, pou pran pil lajan sa w ap bay André Michel e ke pou l kontinye voye achte kay bay madanm li a pitit li. Jodi a, nou rive nan moman e ke pou nou lemond antye wè laverite. Nou pa t janm gen anyen pou nou wè avèk Ariel Henry, nou pa t janm gen okenn akò avèk Ariel Henry, se pa nou ki te pwopoze Ariel Henry. Jan m sot di w lan, nèg yo pa ka kache laverite, jodi a, tout moun kòmanse ap wè laverite a. Nou menm, nou te fè silans, nou t ap swiv Ariel Henry. An pansan ke Ariel Henry t ap vin la, l t ap konnen ke l se yon premye minis defakto e ke l pa gen okenn lejitimite. Nou panse ke Ariel Henry ta pral goumen 1 pou li bay rezilta ankèt sou lanmò prezidan Jovenel Moïse. Nou wè e pa sa k fèt. Olye ke li bay rezilta sou ankèt prezidan Jovenel Moïse, li ap mete lajan nan men moun ki te asasinen prezidan yo, ki te asasinen karaktè prezidan yo, li ap met lajan nan men yo pou moun sa yo kontinye vin pi pwisan. Se poutèt sa jodi a nou pran lari a, nou mande pou Ariel Henry ale. E m te bliye voye mesaj sa ankò bay direktè jeneral polis la. M ap pale avè w Léon Charles. Sonje ke lè w ap voye All Black vin asasinen nou. Sonje ke lè w bay nèg Bèlè blende pou vin atake nou. Sonje nou pa gen tèminal Varreux. Sonje nou pa gen santral elektrik. Sonje nou pa gen APN. Sonje nou pa gen depo Chodekosa. Sonje gon ekip biznis e ke se fòs revolisyonè G9 an fanmi a li ye pa pou nou li ye. Nou menm nou se esklav dè chan nou ye. Nou konnen du tan de la koloni te gen 3 kategori d'esklav. Te gen esklav a talan, te gen esklav domestik, te gen esklav dè chan. Nan tout esklav sa yo moun ki te swaf libète a te esklav dè chan. Nou menm sou zam nou Ariel Henry. Sou zam nou Léon Charles. Nou jire. Nou jire n ap libere peyi sa. Sou zam nou. Au péril de notre vie, paske m ap pale nan non fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, au péril de notre vie n ap libere peyi sa. Sonje mwen di w sa, lè w ap voye vin fè masak anba nan ri Sen Maten, menm jan w te voye fè masak anndan Dèlma 6 la, nou pran l on fwa nou p ap pran l de fwa. Gran timoun pa soufri de fwa. Ou te fè l anndan Dèlma 6, ou p ap ka fè l ankò, w a sonje m di w konsa, panse a tèminal Varreux a. Panse a tèminal elektrik edh la, sonje a Chodekosa, sonje avèk ladwann, sonje avèk APN, sonje a palman. Nou se fòs revolisyonè G9 an fanmi alye, nou poko janm di sa n pa ka fè. Mèsi anpil.